Jodi a mezanmi kote nou wè an Ayiti mezanmi bandi sa yo mande anraje avè lapolis sa yo mezanmi aksyon k fèt nan potoprens mezanmi kote nou deja konnen ekip babekyou a mezanmi li fè fas kare a lapolis jodi a la kote nou konnen an Ayiti la mezanmi jou an jou bagay yo ap pi rèd kote yo di se Arel Henry k tap kraze peyi a. Se kounya pèp la kòmanse ap konfime yo wè se Babekyou ki te fin ap kraze peyi a, kote pèp la wè an Ayiti mezanmi, kote Guy Philippe di li menm li pral kraze bagay yo pèp la te mete a, nou deja konnen mezanmi Guy Philippe deside fwape an Ayiti nan moman sa kote nou wè Guy Philippe move mezanmi nou deja konnen dosye sa poko ap kanpe an Ayiti mezanmi tout tan nou wè nèg sa yo ap fè dezòd nan peyi a konsa kote yo kote yo konfime mezanmi ameriken fache nan fwa sa kote ameriken li menm li pral deside an Ayiti nan moman sa pèp la mèt fache sa pèp la te vle fè a mezanmi. Kote ameriken nou wè ameriken deside poul fè yon travay an ayiti mezanmi si ameriken pa antre an ayiti pou yal fè babekyou mezanmi sispann nan nan dezòd sa wap fèt nan potoprens lan mezanmi potoprens pap janm rele yon potoprens ankò mezanmi se paske se pèp la ki genyen babekyou nan eta sa kote pèp la kanpe ansanm avè babekyou si pèp la pat kanpe ansanm a babekyou lè konsa mezanmi lapolis te gentan pran nèg sa yo izo li menm ki fè lapolis poko ka rive mete men si sou izo nou deja konnen izo gen yon dwòn kap ki pa janm pa anlè a mezanmi kap kontwole tout sa lapolis yo fè jounen jodi a la e pou sa nou wè yo poko ka pran nèg sa yo men.